Hello, hello, bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou channel YouTube la. Non pa m se Léona Bidrine. Si ou pako abone, kouri fè sa vit, kouri fè sa kounya la. Paske pral gen zen, zen an pral melanje, zen an pral mele nan men nou, ok? Donk degaje nou, kouri fè sa kounya la. Jodi a, m vin rakonte nou ti istwa kote premye fwa nan lavi m, m te fè mwayèn 4, ok? M konn anpil moun pral jije m, anpil moun pral di, oh, jan m te konnen li te toujou fò lekòl, èske l te fè mwayèn 4? Wi, m te fè mwayèn 4 yon fwa nan vi m, ok? Ban m rakonte istwa. Lè sa a, m t ap fè nevyèm, m pa konnen si yo di l konsa kounya, paske lè m te kite Ayiti, te gen yon pakèt pil gagòt, NS 1, NS 1, NS 2, m pa konnen, m pa konnen. Men lè sa a, mwen menm m t ap fè nevyèm ane fondamantal pou moun ki granmoun tankou m yo. Moun ki granmoun tankou m yo, moun sa yo y ap konprann lè m ap di l lè sa m t ap fè nevyèm. Lè sa m t ap fè nevyèm. An ti prèt, lè sa m te an fe, an ti prèt, an ti fe, ou konprann? Tou vini, tou pare, lè sa m te fenk kòmanse ap fè ti tete, m te fenk kòmanse ap fè de, lè sa m t anfòm. Tou lè m t anfòm, lè sa m te fenk kòmanse ap anfòm. E la e kounya. Lè w tande moun nan fenk kòmanse ap anfòm, lè sa m te gen bèl ti kò, ti inifòm mwen te byen chita sou mwen, tout sa m mete fè m byen. Lè sa m te gen cheve nan tèt mwen, pa sa n ap gade la non, lè sa m te gen bèl cheve nan tèt mwen. Ou tande m t ap byen pase, waw. Epòk sa m t anfòm. M t anfòm. Wè li si mwen menm rankontre ansanm avèk tèt mwen nan epòk sa m mande tèt mwen renmen. Tèlman m te bèl, franchman. M te bèl, byen kanpe, bèl timoun. Lè sa a m te gen yon ti baz zanmi, m p ap di kiyès, medam yo ap sonje tèt yo. Medam yo ap sonje tèt yo pou kò yo. Lè sa a m te gen yon ti baz zanmi. Nou fenk rantre nan nevyèm nan, tchiprèt, tchiprèt, tchiprèt. Chak aprè lekòl, se sòti, al flannen, m pa janm etidye, m pa janm ouvè liv. E, ou tande m pa janm ouvè liv mwen yon fwa? Sa k te pase nan premye trimès sa, franchman, m pa konnen anyen de sa k te pase. On moun ou ka touye m, ou ka bat m, ou ka rache m, m pa konnen sa k te pase. M pa konn anyen, paske m pa t konn suiv kou lè nou chita nan klas e blag, e blag nou te konn al bay, lè nou pa t konn chita dèyè de tout fason, nou te konn chita nan mitan klas la, lè sa nou te chita nan mitan klas la. Epi alepòk, pwomosyon nou, e pa alepòk non, pwomosyon sa, bèl pwomosyon wi, ti mesye, chapo ba pou nou. Pwomosyon sa, nou te yon pakèt! Lè m di w m te chita nan mitan e tankou prèske nan dèyè, tankou nou te yon pakèt moun devan n. Okenn moun pa t ka kontwole klas la paske, wouy, nou t an fe. Nou t an fe. Mwen menm ansanm avèk medam sa yo, nou pa janm suiv kou lekòl. Pwofesè ap pale, n ap bay blag. Swa n ap bay blag, swa nou rete nan telefòn nou, n ap tande radyo Metwopòl. Hey, hey! N ap tande radyo Metwopòl, chansonnette française. Timoun kounye a yo pa konn fè bagay sa yo. Men mwen chansonnette française, ok? M te konn ap tande, m ap tande chansonnette française, fè pil radòt mwen. Oh! Egzamen rive, m konpoze. Franchman, m pa konnen si m te byen konpoze oubyen si m te mal konpoze. Men m sonje egzamen vini, fèy devan, m ekri, ok? Ou tande moun ap di w ekri, m ekri, m ekri, m ranpli fèy. Yo bay egzamen, m ranpli fèy. Kounya la se tan lè y ap bay kanè. On moun ki konnen m yo te konnen m te nan lekòl manman papa m. E tan y ap bay kanè. Kiyès k ap vin bay kanè? M wè papa m ap vini. M di, e? M kòmanse sispèk. M di, a, si m pa fè on 6, m fè on 5. 5 lan pasab. M poze sanm, m rete kè frèt. M wè yo pase, lè sa yo te kòmanse pa pi gwo mwayèn yo. M wè mwayèn 8 pase, m pa la. Mwayèn 7 pase, m pa la. M di, e? E? M santi yon bagay k ap rive sou mwen. Mwayèn 6 pase, chèche m, yo pa wè m tankou balèn. M chèche m tankou balèn, pa wè mwayèn 6, m di, o Jezi, yo touye m frèt. M di m mouri. M gentan kòmanse ap chante, m di m mouri. M mouri, m konnen m mouri. Mwayèn 5 pase, lè m wè mwayèn 5, m wè m kòmanse 58, m pa nan 58. 57, m pa nan 57. M di, o Jezi, men m nan 54, men kisa m ye? M nan 54! O o, 54 rive, m pa nan 54. M wè 53 pase, m di, Jezi! Gen pitye pou mwen! M pa nan 53, timoun. 52, 51, 50, m di nan 50 la, m di nan 50 la m ka sove pa lagras kanmenm. Menm nan 50 lan m rete m di woy gen espwa, gen espwa, gen espwa. Oh oh! Yo rantre nan 49. Chèche m pa wè, m di woy, m mouri. M di Senyè, m gentan kòmanse chante, m di a erè k fèt, kanè m nan pa la. Lè m gentan m wè yo rive nan 49, m di non m pa site. M di kanè m nan pa la, e pa m ki gentan pran kanè m nan depi avan, kanè m nan pa la. 48, m pa la. 47, m pa la. 46, m di o Senyè wa dè wa. Ou kwè se mwen? Mwen lè l di, ou kwè se mwen? Lè m gade m wè 45 rive, m gentan di, a m bay vag, m mouri, m gentan kòmanse ap di tout moun adye, lafen rive pou mwen, lafen rive pou mwen, m pa pral lekòl ankò, y ap tou pran m, y ap pran payen sèl yo mete sou tèt mwen, m pral vann sèl lekòl pa fèt pou mwen ankò. Timoun, 45 premye non ki site, 44 premye non ki site. Se non m. Ey, m pa, ey, ou poko wè, m pa wè ki men pou m leve, pou m pran kanè a. M di, chet, kisa m ap fè? M di, m pa wè kisa m ap fè. M pa wè ki men pou m leve, m soti kote m ye a pou m pran kanè a. M di, fè pase pou mwen. Pa di non ou k pou vin pran l. M ap gade lepè a nan je l. Ou kwè se ou? M di w kwè se ou, dlo poko sòti nan je m non. Franchman, lè sa dlo poko sòti nan je m. Tout lè sa dlo poko sòti nan je m paske bagay la ap rive, m di e pa mwen. M di e pa mwen. M di e pa mwen erè, blag y ap fè. M di en en, pwason davril y ap ban mwen. E pa mwen tout bon. M pran kanè a, e pa m gade l, m di m konsa, M ap kontre avè w lakay. E lè sa m tou mouri frèt wi. Hehe! Lè sa sou moun, ou pran tansyon, m pa gen tansyon, m pa moun. M pa moun. Lè sa m rete m pa moun, m pa konn kisa k pase nan fen jounen an. M fè tout jounen an ap kriye. M gen, woy, m pa moun. Epi ou konn sa k pi bèl la? M fin fè tout kriye, m gentan fin fè, m ekri sèman m, m di tonnè boule m, chak jou m ap etidye, apati de jodi a, m ap bon elèv. O o! M gentan ekri lèt bay tout fanmi m, tout moun pou m di si yo touye m, men sa k rive. Lè m rive lakay, lè m rive lakay, mesye a pa bat mwen non. Mesye a e pipi l t ap fè m pipi sou mwen, l pa bat mwen. Li gade m li di m konsa ke kè sezisman sa m te pran kriye, m gen kriye, m gentan kriye ase. Pè m rete m fè tout jou, ey, m fè tout jounen ap kriye. Lekòl fini a 3 zè, m fè tout jounen ap kriye. E yo te bay kanè depi aprè rekreyasyon 9 è. 9 è 10, 9 è 45 konsa pou moun yo bay rekreyasyon. Depi aprè sa, m fè tout jounen ap kriye, m mouri. On moun ou kenbe m, on moun yo pike m san pa sòti. On moun ou te chire po m. Pa gen san m pa moun ankò. Epi e sèlman kè m nèg la t ap fè sote. Timoun, pa bliye abone ansanm avèk channel la. Pa fè menm jan avèk papa m. Abone avèk channel la. Lage yon like, lage yon kòmantè. Di èske w te fè mwayèn 4. Paske mwayèn 4 li pa wont. Mwayèn 4 pa dezonè. E moun ki fè mwayèn 4, m te fè mwayèn 4 nan lavi m. Rakonte. Ban mwen zen. Epi m ap ret tann nou pou pwochen videyo a. Babay!